N ap swiv ansanm, alò n ap fin swiv pwogram Fodepec la, kote premye objektif nou se reyini plis pase 1 milyon Ayisyen epi pou devlopman an posib. Se youn nan pi gwo travay nou gen pou nou fè e li difisil. Alò nou p ap tann pou nou reyini 1 milyon Ayisyen pou nou kòmanse travay non. Se pa vre paske nou kòmanse travay. Menm avèk youn, de, twa, kat, senk, sis, nou kòmanse travay. Men pou travay la efektif, pou chay la pa lou, fòk omwen nou gen men anpil. Enben se dèyè men anpil sa yo nou ye la paske pwogram nan deja la. Pwogram devlopman an deja la. Si nou t ap swiv 2 premye seyans yo, 2 premye videyo m sot voye la yo, n ap wè ke pwogram nan deja la. Se sèlman nou bezwen ateri avè l. Nou prezante w pwogram nan, w ap swiv li, chèche aksepte l. Moun ki aksepte yo ap mache vin jwenn nou. Epi se konsa, n ap chèche adapte nou avèk li. Otomatikman, n ap wè ke nan jenerasyon sa a, nou make non nou ladan l kòm moun ki t ap chèche sove moun, kòm moun ki t ap chèche sove yon sosyete. Men se pa yon, nou p ap make non nou kòm moun ki t ap chèche detwi yon sosyete. M ta swete chak moun ki konsyan, ki jwenn videyo sa, pataje l avèk lòt moun, jis pou nou kapab pran konsyans. Gen moun ki gen konsyans toujou. N ap reyini ansanm pou nou fè yon bagay. Se pa paske w pa ka viv pou kont ou. Ou ka viv pou kont ou. Ou ka viv san mwen menm jan mwen menm ka viv san ou. Men Ayiti p ap ka viv san nou. Ayiti bezwen yon efò kolektif. Ou ka ale ou mete yon biznis oubyen viv. Ayiti pa devlope ak sa. 15, 20 moun ka met ansanm, yo fè yon biznis, Ayiti pa devlope ak sa. Yon kominote komèsan etranje ka al Ayiti, yo mete yon waf, yo mete yon lekòl, yo mete yon lopital, yo mete, Ayiti pa devlope ak sa. Non, Ayiti pa devlope avèk sa. Okontrè, Haïti est exploité avec les institutions étrangères. Nou gon sosyete enstitisyon etranjè ap eksplwate, menm legliz ki pretann yon enstitisyon divin ki pa sa ditou, se eksplwate y ap eksplwate la kominote ayisyèn, la sosyete ayisyèn. C'est l'exploitation complète de yon mas moun inyoran. Olye yo ta ba w limyè, yo kenbe w nan sistèm d'esklavajis e depandans jis pou yo kab sèlman viv de ou. Alò, fò m di nou byen, nou pa prale an contre des institutions, men nou ale an contre de sa y ap fè ki pa reyèl. Kouman nou fè ke wè yo pa reyèl? Paske yo pa pote yon rezilta pozitif. C'est sûr ke l pa reyèl. Si aksyon an pa gen itilite ladan l, li pa reyèl. Si moun pa ka satisfè bezwen yo nan sa w ap fè, nan sa w ap di, nan sa w ap panse yo, panse yon lòt fason. Ebyen, nou jwenn, nou rezime pwogram Fodepec lan la. Nou bezwen fè yon refòm. Men l gen 6 enstitisyon de baz pou nou fòme. Pou nou fòme yo, pou yo ka kondwi pou nou 194 pwojè sosyo-ekonomik de baz. Se pa paske pa gen lòt, gen lòt. Men nou seleksyone sa ki plis enpòtan, ki plis nesesè pou peyi a. Pwojè sa yo gen pou yo reprezante nan 150, nan 572 seksyon kominal yo. M p ap pale de seksyon bò lakay mwen, ni komin bò lakay mwen, ni depatman bò lakay mwen. Se sa k fè envitasyon an, li pa la pou sèlman zanmi m, fanmi m, moun mwen rekonèt, men li la pou Ayisyen. Kèlkeswa kote w te sòti, kèlkeswa kote w ye an, m pa t bezwen konnen. Depi w se yon moun ki reve pou konstwi Ayiti, m ap viv ak kè kontan ansanm avèk ou. Men mwen menm fò m di w byen, mwen rayi lè yon moun gen ti pwogram pèsonèl li, l ap vin prezante l sou gwoup yo oubyen nan pwogram Fondepèk la. Lè e ti afè pa w regle l lakay ou avèk zanmi w yo, fanmi w yo oubyen moun ki nan menm legliz avèk ou, paske nou menm nou pa gen pwojè ti kominote, ti bagay, fè ti twonson wout, n ap pale w de yon pwojè nasyonal. Fò w aprann ouvri tèt ou pou w ka wè gran. Gen de moun ki vle redwi yon ti pwojè a yon ti pwojè familyal, zanmitay, yon ti bouting. Sa vle di, y al lachas, yo jwenn yon jibye, ti jibye a pou yo prepare ant ti gwoup ke yo rekonèt lan. M pa di w sa yo pa bon, yo bon tou. Yo a la baz. Men nou menm nou vle ale pli lwen, nou wè la nasyon ayisyèn, ok. Nou wè la nasyon ayisyèn. La nasyon ayisyèn. Ok, ede nou wè l konsa. M pa konn si kote w ye a w ap li sa k la yo. Nou mete yo sou ekran, se jis pou w ka li yo. Ok, se jis pou w ka li yo, pou w wè kòman pwogram sosyal la ye, kòman pwogram ekonomik lan ye anndan Fondepèk. E se sou sa nou fè seminè yo, pou moun yo ka byen konprann, moun ki pral travay nan lari a yo, pou yo kapab byen konprann. Nou prezante l bay chak Ayisyen. Nou prezante l la pou yo kritike, si gen bagay ladan yo, paske la critique est constructive, alò, pou moun ki pozitif. Ou gen dwa kritike mwen, men m pa renmen moun ki pa gen sans danaliz k ap kritike yo. Paske yo plis aji emosyonèlman, san ke yo pa al nan fon bagay la pou yo konprann li. Gen de lè moun nan poze yon kesyon, w reponn li, l repoze l ankò, poukisa? Paske l pa an mezi pou l konprann. Lè w emosyonèl, m panse w ka gen limit ou. Ou konprann, ou limite tèt ou. Men se pa paske kritik pa bon. Kritik bon. Sa ede w korije tèt ou pou fè sa w ap fè a byen. Ok? Epi nou di la a, se sou sa yo ti seminè a baze. Kondisyon pou yon moun anplwaye nan Fodepèk, men yo la a, se kondisyon sa a, epi kondisyon pou yon moun benefisye sèvis avèk avantaj Fodepèk ofri yo, yo la a. Nou ka fè ti li yo. L ap trè byen. Poukisa nou fè sa? Li pa yon sekrè. Se paske n ap chèche moun ki vrè. E pa fo moun. Nou p ap chèche fo manm. Pa egzanp, pou nou di nou gen 100 manm, nou gen 10, 15, 20, 50 mil manm. Poutan youn pa manm. Nou ta renmen si yon moun ap antre nan Fodepèk pou l devni manm, pou l vin ak konsyans li. Pou konsyans li klè, pou l konn kote l ap vini an, pou lè l vin la a, se pa devye l ap vin devye sa k ap fèt la. Poukisa? Paske ou gen posiblite pou fè afè pa w. Ou pa oblije vin devye pa nou an pou w ka fè pa w, pou nou ka swiv ou, non. Ou ka òganize. Si w vin nan Fodepèk, ou di w gen yon òganizasyon. Ou bezwen oryantasyon pou li, ou bezwen pou nou ede w, sa pral depann nou ede w. Ou pa oblije vini pou kraze sa n ap fè a jis pou w ka fè pa w. Ou ka fè pa w la, si nou vle nou ka ede w nan pou fè pa w la. Si nou gen tan, nou kapab di bon, n ap legalize pa w la pou ou. Ou menm ou mèt degaje w. Si w bezwen èd, n ap ba w moun ki pou ba w èd. Ou mèt degaje w. Men sa n ap fè la a, se yon mouvman kolektif li ye, li di se yon lidèchip kolektif li ye. Ou pa oblije vini, fòk se li pou kraze pou al fè pa w. Non. Se youn nan rezon k fè nou tou di w tout bagay. Kisa n ap diskite anndan Fodepèk? Nou ekri l ba ou, nou di w. Pou pa di w pa t konnen. Nou ta renmen chak moun ki foure pye yo anndan Fodepèk pou yo gen konesans de nati òganizasyon an. Kisa òganizasyon sa a vize? Chak lokalite kote nou gen 15 a 20 monitè, n ap fòme yon kowòdinasyon kòm ògàn patisipatif e reprezantatif. Nan chak seksyon, chak komin, depi nou gen 15 a 20 monitè, men n ap raple a yon eleksyon pou yo fòme yon kowòdinasyon. N ap sòti nan manm monitè kowòdinasyon lokal, kominal, depatmantal, nasyonal, entènasyonal ak kyèk plis manm konsèy yo. Sa a se òganigram òganizasyon an. N ap gen plizyè konsèy, n ap gen plizyè kowòdinasyon, men nou gen yon ògàn ki rele KYEK, ki se Konsèy Ideyolojik Estratejik e Kontwòl. Nan Fondepek, depi w fin aktif, ou gen menm dwa ak devwa ak tout lòt moun yo. E nou di w pou entegre jèn ou yo, entegre jèn yo, jèn gason, jèn fi, nan mouvman sa a, pou yo vin administre mouvman an, paske mwen menm avè w, nou sanse kòmanse granmoun. Talè la a zo nou pral fin di. Gen de pawòl nou p ap ka pale. Gen de panse nou p ap ka fè, nou p ap ka fè yo. Gen de bagay nou p ap ka fè tou. Si nou pa edike jenerasyon yo, nou pa gen yon peyi n ap fòme vre. Si nou bezwen nasyon an, konstwi jèn nou yo, edike jèn nou yo, ankadre yo. Si nou pa kreye sikonstans, nou p ap ka pwofite de opòtinite yo. Chanjman an gen yon pri. Moun ki pa prè pou peye l dwe gen yon lòt ki peye l pou li. Sinon, y ap itilize l pou fè chanjman, men l p ap chanjman pa nou. Tout espès ki pa vle chanje, ki pa vle chanje yo, y ap disparèt. Menm pou antrepriz yo, òganizasyon ak nasyon yo. Depi w pa vle chanje, w ap disparèt. Li inevitab. Pran libète se youn, si w pa ka nouri l, w ap fè kado l. Y ap imilye w avè l. Yo ka menm peye w, peye. Ou ka menm peye pou yo pran l pou ou epi yo pa vle. Libète a wi. Ou ka menm ap peye pou yo pran libète a pou ou fè kado l. Ou di afè non, men non, pran libète m. Yo pa vle pran l. M ap ba w 50 000 goud, pran libète m. Yo pa vle pran l. Poukisa? Paske ou pa travay pou nouri libète w la. W ap vann li ankò a bon mache oubyen fè kado l oubyen yo imilye w avè l, avèk libète w la. Depi w pa òganize w pou travay pou libète sa. Libète. Libète. Se pou n travay pou n nouri libète a. Sinon n ap wont avè l, m di nou. N ap mache Ozetazini, Sendomeng, Lafrans, ann Espay, fè kado l, yo p ap pran l. Y ap choute nou avèk libète nou an. Poukisa? Paske nou pa patisipatif. Nou pa ka nouri libète. E yo p ap nouri l pou ou non. Chak peyi ap nouri libète pou pitit yo. E menm jan chak fanmi ap konstwi lavi pitit yo.